Mèt, malèt mwen gentan fèt. M gen yon zanmi m ki di l ap ranpli fòmilè a mwen pou m al nan peyi Joe Biden nan. Men mèt, di m non, èske bagay Joe Biden sa a se yon reyalite l ye? Wi Kèkè, se yon reyalite li ye. Benediksyon pou moun ki gen yon zanmi yo, e sila tou ki gen yon fanmi yo Etazini ki te gentan rezide oubyen ki sitizen, li va ranpli fòmilè sa pou nou. Men atansyon tou, gen anpil raketè ki pral dèyè fè kòb sou nou. Pa gen plis pyès ke yo mande, asepte paspò. Men mèt, di nou non, si tout Ayisyen ta deside kite peyi sa pou al viv Ozetazini, kòman sa va vin ye pou Ayiti? Nou poko janm konnen kòman sa va vin ye, men nou pap k rete Ayiti pou nou fè kidnapè tiye nou. Nou pap rete Ayiti pou nou fè bandi a zam fin avè nou. Nou tout nap pull up nan peyi Joe Biden. Mwen menm, mwen menm mèt la, mwen gen pou m ale.